Je suis à 100% que c'est. Rachel, vraiment. Eden? Je te vois maintenant, Eden. Tu m'entends? Oui. Hi. Hey. Bonsoir, Gaby. Ça va bien? Bonsoir, Eden. Ok, je suis déjà en train de record sur mon ordinateur. Donc, je vais envoyer à Jameson, li ap koupe, bon, m pa konnen kisa Jameson ap fè, merci d'avance, Jameson, pou sa w pral fè ladann nan. Donc, moi, je suis là comme modératrice. Bon, c'est sûr, je vais peut-être aussi donner mon opinion. Et on va parler ensemble, discuter de tout ce dont vous savez. Et Eden, tu m'entends? Oui. Ok. Est-ce que c'est... Je peux... Ça vient. Je peux rester comme ça? Oui, oui. Tu voulais mettre quoi? Je me sens un peu décolletée. Non, on est cool, tout le monde lakay yo, et puis on va parler de COVID-19 parce qu'on sait que c'est un sujet mondial maintenant, tout le monde concerné, tout le monde santi que tout le monde a vu. Donc, nous, MLM, c'est aussi notre combat, on peut dire, parce qu'il y a les personnalités politiques qui parlent, les artistes et tout, les miss aussi, elles font des vidéos, mais nous-mêmes, face à sitiyasyon peyi nou konn kijan ke li ye, anpil moun pa kwè tou non plis ke genyen COVID-19 an Ayiti. Yè, diran semèn nan nou wè yon bagay ki pase. Donk, e Raquel li menm Espagne, Gabriela Canada pou le moman, Eden avè m nou an Ayiti. Donk, chak moun pral pale de COVID-19 la, kijan y ap viv li, e petèt ke videyo sa pral ede moun yo pran plis konsyans de kisa ki COVID-19 lan, piske nou gen de moun ki ap viv li vrèman nan peyi kote ke li repann anpil. Petèt li pral fè yo pran plis konsyans de sa, epi reflechi tou sou kijan yo gen pou yo aji. Donk, m panse m fè yon bon entwodiksyon la kounye a, epi aprè, se si n ap fini sou yon nòt plizoumwen ge, pozitif, kote ke nou te wè gen kesyon repons, moun yo pral reponn kesyon yo. Ah, bon, nou pa pral reponn kesyon yo. N ap chwazi sa ke nou vle. Nou pa reponn. Gen de kesyon pa poze menm, gen de bagay moun yo ap di, ap mande, tèt chaje. Donk, on va finir sur une note positive, se pa sèlman COVID-19. Donk, la première question, je la lance. Écrit, je lance le débat avec la question. Donk, lavi tout moun chanje. La, tout moun lavi yo chanje. Donk, nou pral kòmanse di kijan nou ap viv COVID-19 la kounye a. Ki konsekans li gen nan vi nou? Donc, si tu veux, Sabine, je commence. Je voudrais commencer par saluer tout le monde qui suit cette discussion-là avec nous et aussi saluer Gabriela et Eden, aussi Sabine. Merci pour ce rassemblement. Ok, mwen panse li trè enpòtan pou nou rasanble, pou nou diskite sou tèm sa, sou kowonaviris, ki se yon sitiyasyon ki trè difisil ke nou tout ap viv, e sitiyasyon sa n ap viv li e nan tout peyi. Donk, jan Sabine di, mwen menm mwen an Espay, e Sabine Ayiti, Eden Ayiti, Gabriela Kanada. Donk, se yon sitiyasyon ki pa gen fwontyè. E nou ta renmen pale avèk tout moun, sitou pou nou sansibilize Ayisyen yo sou tèm sa, di sa ki COVID-19 la, e osi pou nou ta pale sou kòman afwonte sitiyasyon sa, sitou. Paske gen anpil moun ki konnen sa li ye, gen lòt moun ki pa vle kwè ke li an Ayiti, li pa vle kwè ke se yon sitiyasyon, se yon kriz sanitè ki trè enpòtan. Men tou, nou ta dwe pale sitou de kòman nou ta afwonte sitiyasyon sa. Paske mwen menm, e nan ka mwen, mwen lakay mwen depi plis de 2 semèn. Donk, gen anpil moun ki pa konn sa, men mwen menm, mwen travay tankou optometris. Donk, sa fè plis de 2 semèn ke m al nan travay paske an Espay, optometris yo, nou se nan sektè sanitè lan. Donk, sa vle di ke nou sipoze toujou ap travay. Nan ka pa m nan, se te yon grann klinik, donk nou pa bezwen tout moun sa yo, donk yo ranvwaye m lakay mwen. Donk sa fè 2 semèn. e mwen sòti sèlman pou m al nan famasi ou pou m al nan market. Donk vwala, se yon konfinman ki total, se yon sitiyasyon ke m panse li trè difisil, li afekte mantal nou tout, e mwen ta renmen konnen kòman n ap viv li de kote pa nou. E mwen panse ke se yon opòtinite pou nou diskite e osi pou nou ankouraje, pou nou la, pou nou ap viv sitiyasyon sa a ansanm. Paske se klè ke nou pou kont nou, men alafwa nou ansanm, paske nou konekte. Gras a entènèt la, nou ka trè byen akonpanye de zanmi nou, de fanmi nou, de moun ki la, ki ka motive nou, ki trè, trè, trè enpòtan. Ouais. Donk nou Alors, je peux continuer. Ouais. Bonsoir, Bonsoir. Bonsoir, Sabine, e m ap di bonswa avèk tout moun k ap tande nou la kounya. Sitiyasyon, o debi, m panse ke anpil nan nou pa t panse li t ap rive nan eta ke l te rive an, paske anvan li te an Chin, tout moun pa t pran li o serye. Se lè l kòmanse atake Ewòp, kòm Espay avèk Lafrans, e aprè li vin Ozetazini. Mwen menm, ki jan m ap viv li la, sitiyasyon, li trè, trè difisil paske mwen menm, mwen te a Pari pou m kòmanse, e mwen soti Pari, lè mwen te soti Pari, mwen rive Kanada, yo te fè m antre dirèkteman nan izolasyon isit, paske yo te di tout moun ki te vwayaje nan 2 dènyè semèn sa yo, ou oblije izole tèt ou e al fè tès. Men sa ki rive mwen menm nan ka pa m, mwen kòmanse gen gòj mwen ki grate m. Donk mwen te yon ti jan pè. Tout moun lakay mwen kòmanse pè e m al fè tès yo. Nòmalman, ou sipoze gen rezilta tès yo aprè 4 a 5 jou. Men akoz ke de plus en plus, il y avait plus de personnes qui allaient se tester, donk rezilta yo vin pran yon ti tan. Donk, m oblije atann yon semèn edmi pou m jwenn rezilta m yo ki negatif. Pa kont, mwen gen yon enfeksyon nan gòj mwen ki fè mwen toujou gripe, ke m toujou ap touse. Bon, mwen pa gen COVID-19. Toutfwa, mwen te sipoze kòmanse travay. E malgre sa, bòs mwen di m ke n ap kòmanse travay. Donk la, an se moman, mwen ap travay de lakay mwen. Mwen oblije chanje chanm mwen pou m fè yon ofis anndan lakay mwen. Donk, li yon ti jan difisil pou mwen paske ou fèk ap kòmanse yon travay, epi travay lan difisil anpil. Mwen menm m ap travay nan afè etranjè e ant ekspòtasyon, enpòtasyon. Donk, m ap kòmanse yon travay epi m ap kòmanse travay la anndan chanm mwen. Je fais normalement les 8 heures par jour dans ma chambre. Et la situation, m pa t atann mwen ke sa t ap rive osi lwen, men sa m reyalize plis, se ke an Ayiti, sitou lè m monte sou rezo sosyo, se kòman ke nou pa pran bagay la o serye. Kòman ke se, pafwa, m ap tande moun yo, m pa konn si se yon mank de sansibilizasyon oubyen edikasyon pa rapò avèk sijè a, nou pa pran l o serye, e se kòmsi n ap tann pou anpil moun kòmanse mouri pou n di, "Oh, gen kowona lakay nou vre." Se kòmsi tou, e gen moun k ap di tout tan moun pa mouri, oh, li pa lakay nou vre. M twouve ke nou manke sansibilize moun yo pa rapò a sa. M pa konn si se plis yon edikasyon pa rapò avèk sijè a ki manke, men sa m vle di moun yo, se ke li serye. Li trè, trè, trè serye. Pa tann li rive lakay nou pou nou pran l o serye, pou nou tande tout moun k ap di nou lave men nou, rete lakay nou. Rete lakay nou an, sa se youn nan bagay ki pi difisil yo. Tankou mwen menm, m poko janm sòti lakay mwen depi, sa fè 22 jou, 22 jou. Menm rezilta mwen, se pa entènèt yo voye l ban mwen. M pa gen dwa soti menm pou m al achte medikaman, ni al achte manje, paske moi, je suis à risque. Le fait que m deja malad, ou deja a double risque pou atrape maladi a. Donk, ou pa ka ap soti, w ap bay lanmen, w ap bay akolad. M wè yon sitiyasyon ki te pase yè an Ayiti, m met de men nan tèt mwen. E jan nou di l lan, wi, nou gon Bondye k ap pwoteje nou an Ayiti, paske si bagay sa ta manke frape, kòmanse frape nou jan l ap frape lòt peyi yo la, mwen pè. Mwen pè e anpil. E sa mwen menm ke m kontinye fè, se m eseye kenbe yon atitid pozitiv. Mwen di Bondye mèsi paske anpil moun pèdi travay yo isit. Anpil pèdi travay yo, anpil ki yo pa peye yo sa, yo pa peye yo, yo te gen yon travay, men kounye a kòm yo pa travay, yo pa gen yon salè. yo pa konn ki lè y ap tounen nan travay yo, sa k pa gen travay ditou. Men menm mwen te chanseuse ke m gon travay, m lakay mwen, wi, m ap travay de lakay mwen, ke mwen fèmen nan yon chanm, e men malgre tou, m ka di ke m gon travay, nan sans sa. Omwen ou kapab gen travay la, jodi a, paske sitiyasyon an difisil. E m panse ke apre n kapab wè sa, m panse se youn nan pi gwo konsekans ki pral gen, pa sèlman sou, bon, sou le monde entier, konsekans vrèman ekonomikman, li pral di pou nou, sitou pou nou menm an Ayiti. Donk, Eden. Bonswa, bonswa Raquel, bonswa Sabine, bonswa Gaby. Mwen vrèman kontan pou rasanbleman sa sa vin fè an. Se vrèman enpòtan. Je peux dire que nous, en Haïti, on est vraiment en crise. E se pa sèlman kowonaviris lan ki pwoblèm nan. Nou nan kriz pou nou fòme moun yo, se yon kriz ke moun yo pa konprann sa k ap pase an. Se kòmsi se yon lit ki vin ap mennen. Mwen menm pèsonèlman, mwen te tèlman choke lè m aprann nouvèl lan ke gen 2 ka konfime an Ayiti. San kache nou, mwen te vrèman sou chòk, mwen fè valiz mwen, m kouri m al an pwovens, se tankou m ap kouri, se tankou m ap kouri pou m al jwenn manman m ak papa m, se paske m ap santi m plis an sekirite avèk yo. Men sa ki vrèman ban m pwoblèm pou nou an Ayiti, mwen menm je vis en Haïti, se vrèman difisil kote ke moun yo pa vle admèt ke gen maladi an. Se kòmsi nou nan yon lit. N ap lite kont kowona e n ap lite tou pou nou fè moun yo asepte sa k ap pase an. N ap lite pou nou fè moun yo rete anndan kay, ki se yon prevansyon tou, kote ke anpil Ayisyen pa vle admèt li, paske nòmalman tout sa y ap regle se deyò. Nou eseye konprann pati sa. Men se vrèman grav pou nou. Mwen menm sa ki plis enkyete m nan istwa lan, se paske nou pa vrèman gen yon lopital ki pou reponn a bezwen. Paske m wè lòt peyi yo tèlman byen ekipe, kòmsi mwen vin santi m nan yon sitiyasyon ke si bagay sa vrèman anvayi nou an Ayiti, qu'est-ce qu'on va faire? Se kòmsi m santi nou tout, nou pa vrèman a l'abri. Donk, sitiyasyon kowonaviris lan, li pa vrèman bagay pou nou an Ayiti. M ka di ke moun yo, yo pa tande afè pa bay lamen, yo pa tande ke ou di pou yo rete lakay yo. Nou oblije nou menm ki gen yon platfòm, n ap eseye sansibilize yo kote ke y ap kraze sa yo menm. Tout bagay bloke e sa ki plis fatigan an, se paske majorite nou an Ayiti, n ap viv sou dyaspora. Imajine w tout sa k ap pase lòt bò an, epi nou menm menm an Ayiti ki se majorite malerèz yo, se yon dyaspora, se yon papa, se yon manman k ap voye yon 100 dola, 50 dola pou yo. Donk se vrèman sa bay reflechi. M ap poze tèt mwen kesyon si bagay sa fin anvayi nou, kisa n ap fè? Se p ap fasil, m vrèman espere aprè pale sa gen moun ki pran konsyans de sa k ap pase an, paske yo panse se yon jwèt, men se pa yon jwèt. Tout peyi ki afekte yo, Ayiti pa plis gen chans pase yo jan yo tout di l lan. M espere nou vrèman pran sa an chaj e m kontan pale an tou. Donk nou pral kontinye vrèman, nou plizoumwen di kijan ke nou ap viv e sitiyasyon an e nou fè yon overview mondyal, men vrèman ki konsekans ki pral gen youn a youn, apa de tout sa ke nou fin di yo, e m konnen nou chak la nou nan yon domèn, e medikal, e Gabriela plis nan dwa, e Denis menm li plis avèk mannken yo. Donk, nan chak pati sa yo, ki konsekans nou panse ke li pral gen aprè, si li kontinye yon mwa, 2 mwa, ki konsekans, bon, odela, sa nou panse ke li gen bagay yo? Donk, se klè, se klè ke mwen panse ke pou le moman, se yon kriz sanitè li ye, men se klè ke gen yon kriz ekonomik ki pral swiv, ki pral trè enpòtan. Donk, mwen menm m ap rejwenn Eden nan sa l t ap esplike a. Li t ap di ke an Ayiti se klè, èske n ap gen, èske nou ase ekipe pou fè fas a yon sitiyasyon konsa. Donk, anpil moun an Ayiti, lè yo te malad, se vre ke yo te pran avyon pou y al swanye lòt bò. Kounye a, lè yo fèmen fwontyè yo, èske n ap santi nou an sekirite paske nou pa gen lòt opsyon. Nou pa gen lòt opsyon, se an Ayiti e pou nou swanye, n ap depann de medsen nou. Donk, se yon sitiyasyon ki trè fristran li ye. E li trè fristran paske nou gen anpil moun ki pa pran l o serye, jan nou pale la. E gen anpil moun ki pa gen lòt opsyon. Sa vle di ke lè yo di moun yo rete lakay yo, gen anpil moun ki di, ok, donk m ap fèmen biznis mwen, m ap rete lakay mwen. Men gen lòt moun ki pa gen, ki pa ka rete lakay yo, paske si yo rete lakay yo, yo p ap manje. Donk, se klè ke se yon sitiyasyon ki pi konplike ke sa nou ta ka panse a. Paske se klè ke isi ke mwen menm, mwen an Espay, e gouvènman la, li ap ede. Donk, se klè ke li pral bay de èd a moun ki ap rete lakay yo, li pral bay èd a antrepriz yo, men an Ayiti, sa ki pral fèt? Kisa ki pral fèt? Donk sa se yon bon kesyon. Donk se pou sa ke mwen panse ke gen lapanik, gen lapanik an Ayiti paske gen anpil moun ki di yo p ap rete lakay yo, fòk y al, yo gen timoun pou yo elve, pou yo bay manje. Donk mwen ka konprann ke li fristran e mwen menm li fristre m tou jis pou mwen panse a sitiyasyon sa a. Paske lè li te kòmanse an Chin, bon, se klè li te trè lwen, nou pa t vrèman vizyalize ke li ta pral rive nan eta sa a. Lè li kòmanse vin an Ewòp e li kòmanse atenn Espay, Espay la se dezyèm peyi ki plis atenn nan lemonn. Nou rive jodi a 120 000 afekte. Donk, se yon bagay ki trè, trè, trè enkyetan. Men, an menm tan, mwen santi ke isit, an Espay, si mwen sòti, yo pral ban m yon kontravansyon. Donk, gen yon ranfòseman ke an Ayiti, petèt nou pa genyen. Donk, yo di moun yo rete lakay yo, men si moun yo sòti, èske reyèlman gen yon swivi k ap fèt? Èske gen lòd ki pou regile sitiyasyon sa a? Donk, vwala, petèt di kote moun ki Ayiti yo, petèt nou ka ban m plis enfòmasyon sou sa k ap fèt, ki dispozisyon ki pran pou afwonte sitiyasyon sa a. E mwen panse ke sa ki pli fristran an, an plis, se ke se yon sitiyasyon ki, se yon peryòd ki pa gen dat limit. Dat limit la, li pa defini. Donk, li trè enkyetan. E lè mwen menm yo di m rete lakay mwen, yo pa di m kilè mwen pral tounen. Èske w konprann? Mwen pa konnen si se an avril, si se an me, si se an jen. E si tout moun pa suiv règ de prekosyon yo ke nou dwe suiv yo, l ap pran plis tan. Donk, sa fait réfléchir beaucoup, sa fait réfléchir beaucoup paske se yon sitiyasyon kote ou pa ka panse a tèt ou sèlman, paske si ou panse a tèt ou sèlman, ou p ap sòti nan sitiyasyon sa a. Fòk nou kòmanse panse konkou yon kominote, fòk nou kòmanse panse ansanm. Donk, sa vle di ke si nou pa panse ansanm, ke si tout moun rete lakay yo, si tout moun nou met tèt nou ansanm, nou p ap sòti ladan l. E mwen panse ke li pa vrèman jis, li pa vrèman jis pou moun ki lakay yo, paske, pa egzanp, gen de moun ki fèmen biznis yo, yo te premye moun pou yo konfine, sa se klè. Men si lòt moun yo pa fè menm jan an, se kòmsi se lave men siye atè, paske maladi sa, l ap kontinye pwopaje. Donk, sa vle di ke se yon bagay ki pou pran o serye, e se yon bagay pou nou met tèt ansanm, pou nou ralanti pwopagasyon sa. Yon pwen ke mwen te vle soulve, ke m twouve ki trè enpòtan, se le fèt ke, jan w t ap pale, Raquel, se apwopo de lopital yo. Mwen menm, mwen te lopital Kanada, e m ka di nou ke menm o Kanada, yo pa pare pou yo fè fas avèk tout moun. Si tout moun pa suiv règ yo, tout moun ap tonbe malad. Paske lopital la gen yon nonb de moun ke yo ka pran, yo gen yon nonb de kabann. Pa egzanp, mwen menm, mwen te sipè malad, men yo pa t ka menm ban mwen yon kabann pou m kouche paske yo pa genyen. Ok? Imajine nou si sa o Kanada, kijan sa pral fèt an Ayiti li menm? Paske, e se pa jis o Kanada, an Itali, gon kote, wi, m pral di nou li fè yon ti jan pè, men gen kote mòg sispann pran kò moun. Sa se tèlman nonb de mò ke yo genyen. E menm Ozetazini, m wè yon videyo kote moun yo, kò yo se nan yon machin y ap lage li. sa, se pa quelque chose ou ka jwe avè li. La, se rendu ke nou menm, an tan ke imen, nou pa, lavi nou, se kòmsi lavi nou pa t sanble anyen ankò. Ou konprann sa m vle di nou? E imajine w si peyi kòmsi ke nou di ke nou panse ki gen tout mwayen ke pou yo afwonte avèk ekipman medikal sa yo, yo menm yo pa kapab, kijan nou menm nou pral fè an Ayiti si nou pa rete lakay nou e swiv konsèy yo? E yon lòt bagay ke mwen vle porter à la lumière, se le fait que sa Raquel di an, pa jis panse a tèt ou, panse a manman w, panse a papa w, panse a fanmi w. Moun ki nan laj ki pi aje yo, moun ki deja gen yon maladi, ki gen yon sante konpwometwa. Paske yon lòt bagay ke m wè moun yo pa di, sitou lè y ap nan mesaj sansibilizasyon yo, se ke wi, ou menm ki jèn, ou ka atrape kowona, si w pa gen yon maladi deja, ou ka batay li epi w geri. Men si se yon moun ki deja nan laj, ok, epi moun sa li gen swa tansyon, oubyen li gen nenpòt ki lòt maladi, kansè, sa se jan de, lè nou tande anpil moun mouri, youn nan kòz yo se ke sa se des gens qui sont plus âgés, e sa se moun ki gen deja ki gen sante konpwometwa. Sa vle di si ou menm ou gen nemoni, m pa konnen, epi w atrape kowonaviris, sa se li, ou gen yon 50% chans pou sòti ladan l, yon lòt 50% chans pou pa sòti ladan l. So, lè n ap panse a, oh, si m ret lakay mwen, oh, ben, m pa anvi ret lakay mwen, m pa gen kouran, men pa panse jis a tèt ou, panse a manman w, granmè w, tout lòt moun ki antoure w lakay ou. Lè w soti, ou ka soti e ou pa, ou toutafè kòrèk, men lè w ap antre, ou antre, ou gen kowona, kiyès ou pral pase ba li? Tout moun ki antoure w lakay ou, ti frè w, sè w, tout moun sa yo. Donk, pa panse jis a tèt ou, men panse a tout moun ki nan antouraj ou, tout moun ke w ap viv avè yo. E pou, du côté économique, mwen ka di ke bagay la pral trè difisil, pa menm. Deja, Ayiti, nou soti nan yon peryòd nou te nan lòk. Bagay lan te deja chavire deja, men kounye a nou gen kowona. Wi, kounye a nou gen kowona kounye a. Donk, nou menm, se kòmsi nou deja soti nan yon lòk, nou retounen nan yon lòt ankò. Ok, ki deja afekte ekonomi an. Deja menm Kanada, ekonomi an chavire tèt anba. Lè m ap gade, se, pa egzanp, mwen menm m ap travay sou akò ant Kanada, Etazini e Meksik, tout dat yo repouse. Tout dat ALENA, NAFTA, tout bagay ki te fèt, yo tout ap repouse, tout moun di, oh, men deadline sa p ap ka respekte, fò nou fè si, fò nou fè sa. Donk, imajine w, jan sa pral afekte tout ekonomi, tout bagay, pou twa peyi sa, on va dire que nou konsidere ke twa, men, Meksik, nou ka di ke nou konsidere twa peyi sa kòm de peyi plus ou moins avanse. E imajine w Ayiti, nou menm ki deja soti nan yon lòk pandan tout yon ete, epi nou retounen nan yon lòt lòk ankò, e anplis nou kòmanse gen anpil ka nan peyi a. Kisa nou pral fè? Si tout moun pa vle respekte, pa menm vle kwè ke maladi an egziste. Bon. Moi-même, je ne sais pas ce qui va se passer, mais je peux l'imaginer. Mwen prale pi lwen, nou menm an Ayiti, nou se yon peyi ki pa vrèman kwè nan pwodiksyon nasyonal. Kote ke nou pa pwodui anyen, tout sa nou gen lakay nou, se pote pou yo pote l pou nou. Donk, m panse sa pral vrèman afekte nou aprè. E menm kounye a li kòmanse, aprè se pral vrèman yon kriz total kapital. Pral gen tout sòt de bagay k ap devlope nan peyi an. Avan nou te nan lòk jan Gaby di l lan, aprè nou atake kidnaping, tout sa yo m panse sa fè pati de mizè nou genyen an Ayiti ki koz moun yo vin depouvi, moun yo gen tout kalite fristrasyon lakay yo. Aprè kowona se pral pi mal, pandan ke nou p ap jwenn bagay k ap rantre, e pral gen plis grangou, moun yo pral kòmsi yo pral plis anvi fè mal ke yo fè byen. Moi même, je pense que se la nou pral bezwen l'union fait la force lan. Kote ke si w gen yon patat, ou ka bay pwochen w yon bout, ou ba li l. Paske nou tout pral vrèman bese. Premyèman, nou gen antreprenè yo nan peyi an ki pran gwo frap. Mwen menm, m ap pran egzanp sou mwen. Mwen te gen pwojè pou biznis mwen, m kwè m te lanse l, nou tout te sipòte m, mèsi. M te gen pwojè pou m te mete l sou pye, epi le menm jou m aprann ke gen 2 ka konfime nan peyi an. Nan menm jou m sot gade lokal, imajine nou si m te gentan peye. M pa konn pou konbyen tan kriz sa la, e lokal chè ann Ayiti pou fè yon biznis, epi m t ap tou pèdi, m mèt di m tou fè pèt alavans. Kòmsi nou vrèman pral gen pwoblèm ann Ayiti. Nou vrèman pral gen pwoblèm paske pèp nou an pa vrèman yon pèp ki konn reflechi. Nou pa kwè nan demen. E se sa n ap goumen la pou n eseye fè moun yo wè anplè bagay sa ka genyen sou vi kotidyèn nou, kòmsi kijan nou pral ye, kijan nou pral fonksyone. E ti machann yo, yo menm, sitou kounye a yo pral mete yon bagay ke majorite pwovens yo pral bloke. Mwen menm aktyèlman, yo pase yon lòd pou sid lan, m kwè ke pa gen transpò piblik. Se bon kanmenm, men moun, machann Pòtoprens ki te konn achte bagay k ap soti Jeremi, k ap sot lòt kote, kisa k pral fèt? Grangou an pral plis. E moun yo ki te fè tan ki pa t ap travay pandan konfinman an, y ap toujou, e lwaye an p ap tann ou. Sa ki genyen ann Ayiti, lòt peyi yo, yo menm, yo etidye yon taktik pou yo ede pèp yo. Men nou menm, nou pa vrèman gen yon Leta ki reponn a bezwen nou ke sa. Paske pa gen okenn bil ann Ayiti k ap tann ou. Mwen menm, je vous le dis. Tout sa k te gen pou fèt ap fèt. Ou te gen kay pou peye, w ap peye l. Peu importe ou te nan konfinman, ou te dis, ou te dat. Ou te gen lekòl pou peye, w ap peye l. Pandan m di lekòl lan tou, m panse elèv yo, inivèsitè yo pran gwo frap tou, tout moun ki nan bagay edikasyon yo pran frap. Paske la, timoun yo destabilize. M p ap bay tèt mwen manti sa, ke majorite ladan yo pa kenbe liv, genyen ki anba live, tout ap regle afè pa yo, plis fokis sou entènèt lan. E memwa nou, nou menm otomatikman ou pran poz, m panse ke li menm tou li pran poz avè w. Donk, timoun yo vrèman fè bak, nou nan kriz, non sèlman nou pral gon kriz ekonomik e nou pral gon kriz tou o nivo edikasyon. Mwen menm se konsa mwen wè l. Mwen panse ke nou ka eseye bay de konsèy pou nou, pou sansibilize tout moun k ap viv ann Ayiti yo, e osi pou nou, ki tip de konsèy nou ta ba yo pou yo fè fas a sitiyasyon sa. Donk, kòman nou menm n ap viv li, pa egzanp, Gaby di li kontinye ap travay lakay li, gen lòt moun ki pèdi travay yo, gen lòt moun ki pa ka travay. Donk, kisa nou ka fè de pozitif antretan? Paske se yon poz ke sitiyasyon vin ba nou. Nou pa t atann nou a poz sa, e nou pa abitye a jan de poz sa yo. Donk nou, se klè ke nou strese, nou pa konn sa pou fè a lavi nou, se klè. Mwen menm, premye semèn nan, mwen vrèman pa konn sa pou m fè. Men aprè, e apati de 4 jou, mwen di non, sa, li pa ka kontinye kòmsa. Donk, fòk mwen chita pou mwen panse de kisa mwen ka fè de pwodiktif nan konfinman an. Donk, premyèman, se pran kou online, pran kou online. Gen anpil, anpil lekòl, an Espay, pa egzanp, gen anpil lekòl ki, gen anpil biznis ki kòmanse adapte yo, paske nou ap fè fas kounye a a yon transfòmasyon de biznis yo, de lekòl yo, tout bagay vin online. Nou pran tout tip de kou online. Donk, sa vle di ke ou ka aprann yon nouvo, fè yon nouvo fòmasyon ke ou pa t genyen pou w pa pèdi tan sa. Se klè ke nou nan konfinman, men sa pa vle di ke nou dwe, se yon tan ke nou dwe pèdi. Nou ka envesti nan nou menm, fè spò, li. Donk, mwen panse ke li trè, trè, trè enpòtan pou le moman, paske si nou pa okipe lespri nou nan tan sa, l ap trè difisil, paske se pa sèlman yon kriz ki afekte tout le monde an jeneral, men li afekte chak moun endividyèlman tou, paske mantal lan, li trè enpòtan. Sante mantal ou, li trè, trè, trè enpòtan. Donk, si ou pa gen de bagay w ap fè, si ou pa gen yon vizyon trè klè, li ka afekte w plis ke sa ou panse a. Se sûr. Mwen panse tou ke sa ou di par rapport à la lecture, c'est très, très, très important paske lekti se yon bagay ki kenbe memwa w fresh. Ok? M konnen anpil nan nou, nou pa gen entènèt kote nou ka aprann kou, oubyen peye kou, oubyen aprann kou an liy. Gen de, mwen menm kisa m deside, m di tèt mwen, petèt ke semèn pwochèn nan, apa travay, m pral eseye aprann yon lòt lang. m ale sou Google, mwen eseye jwenn de fason pou m aprann lòt lang. Gen anpil app pou sa. E kontinye li, gade dokimantè, paske dokimantè, m twouve sa ase enstriktif pou nou. E m pa di nou soti deyò, men eseye fè des aktivite pou kenbe fizik ou. Pa egzanp, pa jis ret chita anndan kay la, gade televizyon and then manje. Ou ka fè le tou lakay ou, oubyen si w pa gon gwo lakou, jis fè ti egzèsis anndan salon ou, de bagay ki pou kenbe kò ou, pa jis chita tout tan, men omwen pou w ap fè des aktivite. E mwen konnen tou ke anpil moun pral di ke wi, men mwen menm, mwen pa gen kouran lakay mwen, m pa gen televizyon, m pa gen entènèt, kijan m ka fè sa? Eseye twouve fason pou w ka okipe tèt ou. Chèche yon liv ou li, chèche, lòm, nou trè, trè, trè kreyatif. Ok? Sa vle di, olye ke w pèdi tan, w ap di, m pa gen, m pa gen, m si ke w ka twouve yon fason, menm si yon liv ou te li deja, reli l yon dezyèm fwa si w pa gen yon lòt liv, paske a la fen de la jounen, w ap toujou aprann, gon bagay ou te ka manke ladan l ke w ap jwenn li ankò. Mwen menm, jan m di nou an, m pral eseye aprann yon lòt lang, e pwojè mwen yo ke mwen te genyen apati de septanm, petèt ke m pral oblije ranvwaye yo, sa pral depann kijan sitiyasyon an ye. E m poko konnen pou kounya, men sa se vizyon m ke m te genyen apati di mwa de septanm. M pa vle di nou deja kijan, kisa pwojè a ye, paske m pa vle ba nou, m vle kite l yon sipriz. Ou pa vle pale. Men, kisa, petèt ke m pral gen delè pa rapò avèk pwojè sa, m pral chanje karyè mwen o konplè. Donk, men m di tèt mwen, konn sa k genyen, nan tan sa a, petèt ke m ka kòmanse devanse mwen, olye ke m tann ke se lè mwen chanje karyè mwen pou m kòmanse travay sou li, petèt poukisa m pa kòmanse travay sou li depi kounya? Chèche liv ki pale de sa, kijan m ka enstwi tèt mwen, so lè mwen kòmanse, menm si se nan 2, 3 mwa, paske menm isit Kanada, nou pa konn kilè lòk la ap fini. Yo te di 3 semèn, men kounya nou rive la, nou jis a jwen. Nou isit pou jis anndan lakay nou jiska jwen. Donk, m di tèt mwen, m p ap jis ret tann se an septanm pou m kòmanse al fè rechèch sou si, sou sa, pou m al chanje karyè mwen, m pral fè l kounya. E an atandan, m ap travay, ok, e m pral aprann yon lòt lang. Bon, m espere m ap ka pale avè nou nan lòt lang sa. Bon, m ap mete pwen sou afè lekti lan, paske se vrèman enpòtan, jan nou di l lan, l ap kenbe memwa yo. Epi, elèv yo tou, sa m vle di yo pandan konfinman an, pou yo pa mete valiz lan yon kote, pou yo pa mete liv lan yon kote. Mwen menm, m ap pase yon mizè avèk ti sè m, ti frè m, m toujou ap kouri dèyè yo. Se kòmsi yo santi yo an vakans. M vle di yo se pa vakans, se yon move moman, men pandan nou lakay nou an, nou ka pwofite enstwi tèt nou plis. Tankou yon moun ki renmen fè manje, ou gen dwa chita ou p ap fè anyen, ou chèche kijan ou ka aprann fè lòt pla pou, kòmsi domèn ou renmen an, jan Gaby di l, sa w renmen an, ou pa oblije tann se lè konfinman fini pou w lanse w ladan, ou ka tou pwofite, pandan kounye a ou pa gen okenn ekskiz pou bay, ou p ap di ke m pa gen tan, paske la ou gen tan, ou tout jounen lakay ou. Ou ka itilize tan sa a, ou menm ki gon pwojè, m wè gen anpil moun nan story m k ap plenyen de sa, ou menm ki gon pwojè, pwofite mete l sou yon papye, sou yon kanè, je ne sais pas, kote ke pou pa bliye tout sa w te anvi fè yo, pou pa di ke, paske otomatikman gon bagay ou panse, ou mete l sou yon papye, ide an pa prale. E pafwa ou ka ap chèche ide an, li p ap janm menm jan, jan l te vini tou natirèlman, paske se yon bagay w ap chèche pou w jwenn. Donk, gen anpil bagay m panse nou ka fè pandan se tan. Ou ka tou pwofite de moman sa tou pou aprann konn tèt ou plis. Kòmsi ou fè yon retwospeksyon. Ou di, bon, mwen menm, men sa m vle fè, men aprè sa, men kote m vle lanse, men kote m vle ale. Paske nou gen plis tan la pou nou di, kèt, m panse tout moun la ap plenyen, y ap di lavi an kout. Majorite jèn ann Ayiti la kounye a, se sa ki nan tèt yo, yo tout santi yo pral mouri. M vle di nou pou nou gen espwa paske m panse Bondye renmen nou anpil. Nou se yon pèp ki epanye plizyè fwa pou plizyè kriz. Nou toujou soti ladan, men pou nou pa bliye, pou nou chèche enfòme tèt nou, kòmsi pou nou chèche konnen kisa bagay sa ka fè e aprann sansibilize lòt moun pou n pa ret chita nan inyorans nou. Wè, m panse ke nou di tout bagay jan Edenson di a, m te kòmanse di l tou, nou kwè nan Bondye, n ap priye, men pandan se tan tou fòk nou pran konsyans ke move bagay gen opòtinite. La kounye a, ok, n ap priye Bondye ede nou, se Bondye Ayisyen konnen, nan sans ke pèp la, yo pa tande lè yo pale avèk yo, e nou. nou kredil oubyen nou enkredil. Ki jan yo di l an kreyòl? Men yo pa kwè sa yo di yo. Donk, y ap fè lanmò pou yo kapab wè ke gen kowonaviris vre. Sa se pou pa Bondye ede nou paske la nou kijan nou ka chanje sa. Men pou tout konsèy nou sot bay jèn ki pandan yo lakay yo, e granmoun tou, poukwa pa, se moman pou chèche tout opòtinite ki ka genyen paske malerezman se sa reyalite a ye nan tout sa ki pa bon, gen yon bagay ki bon ki soti ladan l pandan ke tout moun ap plenyen, pandan ke nou pa wè devan, nou pa wè dèyè, nou pa wè kijan avni an pral ye, men poutan gen yon opòtinite ki la, ki la pou sezi. Donk se kòmanse reflechi, travay sou tèt nou, gade kisa ke nou kapab fè, non sèlman pou nou chanje vi nou, men kominote nou an, paske m panse ke youn nan konsekans ke kovid 19 lan pral genyen, se petèt chanje fason ke nou ap viv, fason ke nou abitye viv. Menm jan nou sonje grip espanyòl la, li menm li te chanje anpil bagay ki fè ke te vin gen OMS, gen anpil òganizasyon ki te kreye, mòd de vi ki te vin chanje pa rapò a konsekans ki te genyen. Donk, m panse pral gen menm bagay lan la aprè kovid 19. Donk, se pa moman pou nou rete di lavi pral kout pandan pouse pou tèt sa, pou nou rete sou entènèt, anba live, epi pa yon bagay, ok, m dakò, ede n ri, men yon bagay ki bon, paske gen bagay ki bon ki di tou, men wi, pou jounen nou. Donk, nou leve aswè, nou nan live, ok, nou nan live aswè, men lajounen, lè nou resi leve a 9 è, 10 è di maten an, chèche kisa nou te fè, spò, lekti, e pa tout moun ki gen aksè a entènèt pou yo kapab pran yon kou oubyen fè rechèch. Men gen lòt bagay ki kapab fèt. Se moman pou nou fè imajinasyon nou travay, pou nou kreye, pou nou jwenn opòtinite nan sa ke nou ye ladan l. Mwen panse ke se sa k pi enpòtan moun kapab fè, anplis de swiv konsèy yo, paske fòk nou pwoteje tèt nou, fòk nou pwoteje moun ki lakay nou, donk moun ki nan antouraj nou. E nou konnen ann Ayiti gen anpil moun ki pa gen aksè a entènèt, menm jan ki gen chans tande sa n ap di an, menm jan avèk moun k ap swiv nou la. Donk, fòk yo bay tèt yo pou devwa. Nou tout nou gen fanmi andeyò. Nou tout, nou pa bay tèt nou manti, nou gen fanmi andeyò, gen moun ki enkredil oubyen kredil, m pa konn kisa mo kreyòl la ye vrèman, men li se moman tou pou nou vin des agents de sensibilisation. Moun ki pa kwè yo oubyen moun ki gen, ki di ke maladi a Bondye ap veye sou yo, li p ap pran yo. Donk se moman pou nou vin des agents de sensibilisation pou nou pale ansanm avèk yo tou. Sabine, j'aimerais ajouter quelque chose. Mwen vle di moun yo tou, sitou nou menm an Ayiti la, pa sèlman lemond, paske m panse lòt peyi yo pran l oserye, pou yo pa kwè tout medikaman yo wè k ap lanse sou entènèt lan. Paske m twouve pèp lan vin rive yon moman, nou tankou pa konn kisa pou n fè. Yo tèlman pè maladi an, yo pa vle kwè l, men sa pa vle di ke yo pa pè li. Tankou, otomatikman yon moun, pou bon plezi l, li gen dwa chwazi, bon, m pa di sa m tande yo, se manti moun nan fè. Men pa bliye, nenpòt moun ka chwazi pran telefòn li, li fè yon voice 3 minit, epi li sikile l. Ou menm ou tande, an tèl bagay bon pou kowona. M vle moun yo konnen poko gen tretman pou kowona. Men sèl bagay nou ka fè prevansyon an, se tande otorite yo lè yo ban nou prensip yo, aprann plis bagay pou konnen kisa w dwe fè, kisa w pa dwe fè, e evite kwè tout ti medikaman yon moun di, ou gen dwa gen yon vwazin ou la k vin la, vwazin tèl bagay bon pou kowona wi, m tande yo di l ka geri l, yo fè l. Se kòmsi pèp lan vin rive yon moman, nou pa konn kisa pou nou fè, nou pa konn ki bò pou nou branche. E se yon bagay mwen viv pandan m nan pwovens lan. Kwa? Mwen m di w mèt di l mwen w ap pase akote, sa k kreye sa se yon te cheve, ou mèt di l. Non. Te cheve an te gen lòt bagay ki te la avan l. Mwen gen de medikaman m ap tande pou yo di moun fè avèk fèy, tou sa, gen moun k ap di mete tèl bagay tranpe pou fè 15 jou, m te pran l, mwen te bon. M pa di ke se manti, men kanmenm, mwen vle moun yo kòmsi gen bon sans yo sou yo pandan n ap mete tèt nou ansanm pou nou lite avèk kovid 19 lan. Kòmsi nou pa ka chita tout sa yo di nou fè nou tèlman pè, nou kòm twomatize, pandan ke sa ki pi enpòtan pou yo fokis sou li, ki pou evite pou maladi an pwopaje, yo p ap fè li. Se sa m te vle raple yo. Wè, e nan ka sa, Wi, m panse ke li enpòtan pou nou raple mezi de prekosyon yo. E lave men nou, li trè enpòtan. E se pa sèlman lave e 2 segonn, non, se bon jan lave an, kòmsi ou pral fè yon chiriji. Sa vle di ke ou ka lave men an antre 20 a 60 segonn, ok? Donk, mwen, m ap ri la paske gen anpil videyo sou entènèt ki di bon, ou mèt chante, ou mèt sesi pou distrè, men se jis pou di ke se pa yon lave men rapid, se yon lave men vrèman entans pou ke ou ka, si men ou ta enfekte, ben li tou li tou pwòp, paske men sa yo nou manyen figi nou tout tan, e se konsa maladi sa ka rantre sou nou. Se lè nou manyen je nou, si nou manyen nen nou, se konsa maladi sa ka atake nou. Donk, li trè enpòtan pou nou ranfòse sistèm iminitè nou. Donk, sa li trè enpòtan. Si sistèm iminitè nou fò, e li pa, m pa di ke li pa atake nou, non, se klè ke nou ka genyen l, men petèt li pa manifeste sou nou. Ok, donk, lè nou genyen l, vrèman, metòd e peryòd enkibasyon an, se, li ka ale de 5 a 12 jou. Sa vle di ke ou ka enfekte, ou pa menm konnen, e w al enfekte tout zanmi w, tout fanmi w. Donk, li trè enpòtan pou vijilan, pou eseye rete lakay ou, konfine, eseye, se pa moman pou w al kay zanmi, se pa moman pou w al kay fanmi. Okontrè, si se yon moun ke w renmen anpil, eseye pa wè l, paske mwen menm mwen t ap trè fache si mwen konnen ke mwen te enfekte e se mwen menm k al enfekte manman m ki pli aje, ou mwen menm k al enfekte granmè m. Donk, se pa de moun ke mwen ta renmen al wè nan moman sa a. Donk, gen telefòn, nou ka rele yo, si nou si ke nou pa an risk e nou pa ta renmen mete yo an risk. Kisa ankò nou ka di? Nou mete mask pou nou pwoteje nou, e mete gan si nou genyen. Donk, sa se de bagay ki trè enpòtan. Osi, distans lan e trè enpòtan. Pa kole sou moun. Sa se de bagay ki trè enpòtan, paske an Ayiti, mwen konnen ke se yon bagay ki ki kiltirèl. Tout tan nou kole sou moun. Tout tan nou kole sou moun, e sa se quelque chose de tous les jours en Haïti. Donk, sa se yon bagay ki dwe rantre nan tèt tout moun. Sa vle di ke pou nou pa transmèt maladi sa, se yon distans de omwen 1 mèt. Omwen 1 mèt. Si w ap fè yon liy, ou pa bezwen kole sou moun nan. Sa vle di ke ou ka rete 1 mèt apre l, epi moun ki apre w lan rete 1 mèt apre w. Nou pa bezwen kole, nou ka fè menm liy lan. Sa vle di ke lè mwen menm, lè m ale al fè, m al nan famasi, ou m al achte manje, moun yo pa kole sou moun. Donk sa se trè enpòtan. E kwa dot? Sa nou ka ajoute? E pa bay lanmen, ok? Donk, pa fache si moun pa salye w, paske nan tan sa yo, se konsa, se konsa li ye. E kwa dot? Rete vijilan. M ta renmen raple moun yo pou yo pa panike, ok? Se pa yon rezon pou nou panike, men se yon opòtinite pou nou sansibilize tèt nou, pou nou konprann sitiyasyon sa e pou nou afwonte l avèk kalm. Donk, e avèk responsabilite. Se sa ki trè enpòtan. Men m ap met yon dènye anfaz sou ret chita lakay nou an. Paske sa se yon pwoblèm m wè ke sitou nan anpil videyo k ap sikile an Ayiti, moun yo pa vle rete lakay yo. Pa jis an Ayiti, men atravè lemonn. Li difisil pou moun yo pou rete anndan lakay ou paske ou pa gen anyen pou fè. Rete lakay nou, pa soti. Mwen menm, sa fè apèn m gen 22 jou, mwen nan chanm mwen, m pa menm anndan kay lan, mwen nan chanm mwen, mwen pa soti, m pa gen kontak avèk fanmi m k ap viv nan menm kay avèk mwen. Manman m jis ban m manje atravè yon pòt, epi se tou. Paske mwen pa ta vle, mwen menm m pa t menm, o debi m pa t menm konn sa m te genyen, e aprè m di, men si m genyen l, m pa ta renmen bay manman m li ou ti frè m k ap viv avè m nan kay lan. Rete lakay nou. Epi s on lòt bagay tou m ta renmen pale, se lefèt ke wi, nou gen dwa pa gen entènèt, nou pa gen anpil bagay ke nou ka fè anndan lakay nou, men lenpòtan se ke nou an vi. E se sa ki konte pou lenstan. Ou an vi, ou an sante, e se sa ki enpòtan pou le moman. Pa ke ou pa gen kouran, pa ke ou pa gen entènèt, ou pa ka fè si, ou pa ka fè sa. Lenpòtan se ke ou an vi, ok, e ou an sante. E se sa ke tout moun ap chèche an se moman. Sante avèk lavi. E sa nou tout ap konbat nan tout peyi. Gen moun ke ou pa, gen pwochen yo ki desede, yo pa menm ka antere, alòske nou menm, sèl sa yo mande nou se ret lakay nou. M vle di nou tou, m vle di moun yo pou yo evite avèk vyolans lan, paske m twouve maladi an vin devlope yon sòt de, moun yo tèlman mefyan, men ki vin pa bon ditou. Si yon moun touse, pa vle di ke li gen kowona pou sa. Paske mwen menm, mwen vrèman pè paske m se yon moun ki konn gen pwoblèm pou m respire. E nòmalman, lè m konsa, fò m jwenn oksijèn pou m te ka santi m byen. Premye sa k te pase nan tèt mwen, Pòtoprens, avan m te desann, tèlman m te pè, se te sa. Paske lè m strese anpil, m konn rive m pa ka respire, oubyen si kote an twò fè cho, twò fè frèt, tout bagay se yon pwoblèm pou mwen. M vin ap imajine, m di, bon, pèp nou an deja, se yon pèp ki pa vrèman konprann, ki pa deside konprann tou, e ki vrèman tèti. So, otomatikman, m ta gen bagay sa la, m pa ka respire, yo tande se oksijèn m bezwen, m ap fè menm jan kòmsi prèske m gen youn nan sentom, m gen youn nan sentom ke mwen gen maladi pa m ki sanble avèk kowona, y ap vin panse ke se sa ke m genyen. M ka sibi nenpòt bagay, pandan ke m te tande yon jèn fi t ap pale, li asmatik, li rale ponp li, m pa konn si nou wè videyo sa. Li rale ponp li pou li ka respire mye. Yo sèke l nan mache an pou yo eseye fè l mal. Se yon moun ki konnen l ki sove l. Donk, mezanmi, silvouplè, yon moun ki touse pa vle di l gen kowona pou sa. Gen anpil lòt maladi. Gen moun ki fè bwonch, gen moun otomatikman l fè frèt, yo pa ka respire, yo touse, gen moun ki gripe souvan tou. Sa se maladi ki la deja depi avan kowona. M vle nou pa eseye tiye pwòp frè nou, pwòp sè nou. Yon moun ki gen kowona pa vle di lavi l fini pou sa. Gen anpil lòt peyi ki geri. Lesansyèl se pou l jwenn bon swen, li jwenn kòmsi m vle leta tou panse sou sa pou nou, paske si ke ou di, si moun yo pa santi yo byen, men tèl nimewo pou yo rele, m panse lè yo rele nan nimewo sa, fòk yo ka jwenn swen, fòk yo pa jwenn nou ap mawon pou yo. Si nou menm n ap mawon pou yo, se enfimyè yo, moun ki pou vrèman pran swen yo, yo pa byen ekipe, yo gen fwaye, yo gen fanmi, yo pral mete lavi yo an danje pou yo sove lòt moun. Donk, mwen se sa se yon gwo, gwo pwoblèm li ye pou nou menm Ayisyen, pou nou eseye rezoud, paske otomatikman moun nan touse, mezanmi, pa tiye l, pa ba l kout wòch, men Gaby la, l ap touse, li pa gen kowona. Wè, e li enpòtan tou pou nou respekte lavi prive moun, paske yon moun ki malad, sitou an Ayiti, nou m twouve nou pa fè anpil efò lè li rive pou vi prive moun, paske nou renmen zen, e nou bezwen konn tout bagay. Men se yon moun ki malad, li pa oblije ekspoze tèt li a tout moun pou di wi, mwen malad, mwen si, mwen sa. Respekte lavi prive moun. E petèt ke gen moun ki malad ki pa menm vle soti lakay yo pa pè ke nou pa atake yo ou ke figi yo pral atravè tous les réseaux sociaux. Respekte vi prive moun yo. Moun yo gen dwa malad. E maladi an, se pa le walking dead. Se pa kòmsi ou genyen l epi ou pral tiye yon lòt moun avèk li. Se yon grip. Ok, se yon grip, wi, ki ka tiye, ki tiye anpil moun ki gen sante ki deja konpwometwa. E tout sa w ka fè, se rete lakay ou pou pa atrape grip sa. Men pa al atake moun, lè yon moun touse, si yon moun touse, jis ale yon ti jan pi lwen moun nan, pa rete pwòch moun nan, men an menm tan, pa al atake moun nan, pa al eseye tiye moun nan, paske kounye a, si moun sa te gen chans pou l viv, ou menm ou vini ou tiye li. Donk, epi respekte lavi moun yo, respekte vi prive moun yo. Pa mete non, paske gen moun ki m wè k ap di sou radyo, oh, yo di moun yo gen kowona, men yo pa montre moun yo vre, yo pa montre kay yo. Yo pa oblije montre w figi moun nan, idantite moun nan, pou w ka kwè ke moun nan malad. Yo ba w on nonb e se sa sèlman pou swiv. Yo, an Ayiti, se si w pa wè moun nan vrèman, li pa egziste. Se pa sa. Moun yo, ou sipoze respekte vi prive moun nan, respekte sante moun nan, respekte tout sa ki gen lakay li. Moun nan pa oblije al sou radyo pou pale, pou l di l gen kowona pou kwè l. Ka yo la, men pa atann nou aske yo mete yo atravè les réseaux sociaux pou nou ka kwè li. Rete lakay ou, epi pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w. Wè, donk mwen prèske n ap pati sa la kounya. E kiyès k ap Oh, mwen ka kòmanse. Gabriela. Gen yon moun ki mande mwen, èske m ap toujou prezante pwojè mwen te genyen pou Ayiti an? M twouve sa se te yon kesyon ki enteresan. Wi, m ap prezante, m ap toujou kontinye avèk pwojè ke mwen te gen pou Ayiti an, men Pwojè mwen, se pa yon ti pwojè, se yon gwo pwojè pou m bati konplètman yon sant pou fanm viktim de vyolans. Donk, se yon pwojè ki mwen bay tèt mwen yon peryòd de 5 an pou mwen konstwi sanktyè mwen an. Men, paske kounye a la, deja avèk kriz mondyal sa, m pa ka di nou ke m pral fè li nan yon mwa, 6 ou dans un an. Se mwen menm mwen vle dabò chache resous ki ap ka ede mwen, paske m pa vle fè yon bagay a court terme, se a long terme. Donk, wi, mwen gen ide pou mwen kontinye avèk pwojè mwen an, e mwen bay tèt mwen yon peryòd de 5 an pou mwen akonpli li. Ok, donk mwen panse ke se yon kesyon ki trè enpòtan paske anpil moun, e sitou an Ayiti, laplipa dè fwa, pou yo, metye se ou medsin, ou avoka, ou achitekti. Donk, depi yon moun pa vrèman gen afinasyon sa yo, e, je recommence. E, ça se dit pas affination, non? Non. Ok. Ok, donk, konsèy pou yon moun ki chwazi yon karyè ki pa finansyèman si. Donk, sa mwen ta di, se ke an Ayiti, sitou gen yon presyon ke pou ou gen siksè nan lavi a, fòk ou doktè, fòk ou avoka, fòk ou achitèk. Donk, se yon presyon pou tout jèn yo, si yo pa vrèman gen enterè pou yo etidye metye sa yo. Gen anpil moun ki gen lòt pasyon, gen anpil moun ki ta vle fè sa yo vrèman renmen an, paske gen yon pwovèb ki di ke si ou fè sa ou vrèman renmen an, ou pa vrèman ap, ou pa konsidere ke w ap travay, non? Paske se yon bagay ke ou pasyone. Donk, mwen menm, mwen t ap di ke monn kounye a la, se yon monn ki trè ouvè, se yon monn ki ap sipòte moun ki trè pasyone. E kounye a la, se yon jenerasyon ke nou ka ap wè ke se moun ki pasyone yo vrèman ki ap gen siksè. Sitou avèk rezo sosyo yo, gen de moun ki fè makiyaj, yo jis te enterese nan makiyaj, kounye a yo gen anpil siksè, yo fè mak makiyaj yo. Donk mwen menm, mwen panse ke moun ki gen yon pasyon ki trè entans, mwen t ap di yo lanse yo nan pasyon sa a. Paske se pasyon sa a ki ap ba yo kouraj, se pasyon sa a ki ap ba yo fòs pou yo rive kote yo dwe rive a. Donk, wout pou siksè a, se pa yon wout ki defini, men mwen panse ke li trè enpòtan si ou gen pasyon, w ap rive fonse e w ap rive kote ou pral rive a. Mèsi. Mèsi, Raquel. Ede nou vle m chwazi yon kesyon pou ou, oubyen w ap reponn youn? Chwazi. Chwazi. Chwazi yon kesyon pou youn nan kesyon yo. Èske ou pa t rankontre anpil difikilte oubyen imilyasyon pa rapò a yon fi, du fait ke w se yon fi e ke w wo konsa? Oh. Pa rapò a wote. C'est à moi cette question? J'ai même pas compris la question. Tu n'as pas compris? Èske m pa t rankontre difikilte le fait que mwen wo konsa antanke fi? Wi. Wi, et même beaucoup. Mwen rankontre anpil difikilte lè m te, oh, non. Ok, je peux recommencer? Wi, tout à fait. Je peux? Wi. Ok. Wi, et même beaucoup. Mwen rankontre anpil. Sa kòmanse depi lè m te nan preskolè. M sonje m te pataje yon caption konsa sou paj Instagram mwen, kote ke m te toujou gen non kwak. Paske m te toujou pi wo pase tout timoun ki nan klas yo. M sonje m te nan twazyèm ane kindergarten, kote ke m te vin lekòl premye jou an, te gen yon ti pitit ki te vini. Aprè 2 semèn, yo fè m pase dèyè pou m ba l chita. Ke m twò wo, m pral bare yo. Sa te vin yon dezavantaj. Alò, pou mwen, avan m te vin wè l parèt yon dezavantaj, paske m te renmen danse anpil. Lè m ap danse, yo toujou gen tandans mete m dèyè, ke bagèt pye m twò long. Pi gwo imilyasyon m sonje m pran pou wotè mwen, se paske Pye m, akoz mwen wo, pye m vin long. M t ap vin lekòl, te gen yon demwazèl ki te nan pi gwo klas pase m. M te an reta, epi li di m, kote batiman sa pral la? Mwen tèlman kriye, m pase yon move jounen. M rive lakay mwen, m ap kriye, m ap di manman m, mwen regrèt m te vrèman wo. Men avèk le tan, mwen tèlman vin gon konfyans nan tèt mwen pa rapò avèk jan moun apresye wotè m, y ap di m, kèt ou wo, gade wotè yon fi, ou jwe baskèt. Avèk le tan, m vin dijere sa, men m te vrèman rankontre anpil, anpil difikilte lè m te lekòl nan tout sans, e ke m te menm pa t anvi pran wotè sa kot papa m. Ok, la, ankò mwen kwè mwen gen pwoblèm videyo, kamera. Wi. Ou pa parèt. Non, m pa parèt, men m panse Gabriela, ou vle reponn yon lòt kesyon? Oubyen? Wi. Ok. Te gen yon kesyon m te twouve ki enteresan, se te yon moun ki te mande mwen, èske mwen konsidere ouvri yon biznis an Ayiti? Èske m ta renmen ouvri yon biznis an Ayiti? Wi, mwen ta renmen ouvri yon biznis an Ayiti e mwen konsidere sa depi alavans, sa fè yon bon ti tan. E m ap tou di nou, se yon biznis pa rapò avèk pwodui pou cheve, paske anpil moun t ap mande mwen kisa mwen mete nan cheve mwen, ki woutin mwen itilize nan figi mwen, paske m pa toutan gen makiyaj, m pa vrèman renmen sa. Wi, mwen ta renmen ouvri yon, kòman, m pa vle ouvri yon studio pou m al fè cheve moun yo, men kote ke ou ka vini ou achte pwodui yo, kote tou m ka, non sèlman m ap vann pwodui pa m, men tankou, paske yon lòt bagay mwen te vle eklèsi pou moun yo, se ke se pa tout pwodui ki bon pou tout tip cheve. Ok, gen fò w fè anpil esè de diferan pwodui pou jwenn sa ki bon pou cheve pa w la. Ok, so mwen menm magazen ke mwen te vle ouvri, se te yon magazen kote non sèlman m ap vann pwodui pa mwen, men tou m ap vann diferan pwodui mwen konnen ki bon pou moun ki gen cheve natirèl, kote ou ka gen yon divèsite de chwa pou eseye e finalman jwenn sa ki bon pou cheve w lan avèk sa ki bon pou figi w. Pou kisa mwen itilize kòm pwodui nan figi mwen, m eseye pa mete anpil makiyaj le plus souvent possible. E mwen eseye, mwen mete tout sa ki natirèl. An Ayiti, nou gen anpil plant, nou gen anpil tankou lalwa, ki trè bon pou cheve, menm si, e pou figi nou tou. Nou gen lwil maskreti ki trè bon pou fè cheve nou pouse. Low battery. Alert from low battery. Alo? Alo? Se Sabine? C'est mon ordinateur qui parle. Oh, wow! Ouais. Est-ce que je continue d'abord? Oui, tu peux continuer. Donk, wè, si mwen gen pou mwen ouvri yon biznis an Ayiti, li p ap fèt kounya, ok, paske fò mwen jwenn moun k ap envesti, fò deja ekonomi an vin yon ti jan pi stab, sitiyasyon politik la fò l yon ti jan pi stab, paske li p ap nan avantaj ni nou, ni mwen, si mwen ouvri yon biznis epi fò m oblije fèmen li, paske fò m tann peryòd lòk ou sa k ap pase kounya. Men, si m gen pwojè pou m ouvri yon biznis an Ayiti, wi, e kisa l ap ye, se pwodui pou pwodui bote pou figi ou, pou swen figi ou avèk pou cheve nou. M ap vin achte. Donk, nou youn ankouraje lòt e gon lòt. Pa le sijè, men le plus souvent, fi pa renmen sipòte fi nan sa y ap fè. Donk, e je serai là comme témoin, Gabriela ouvè boutik li, e byen n ap sèvi avèk pwodui l ap vin achte. Ja. Epi Eden tou gen magazen li l ap ouvri pou rad. Mwen menm tou m pral achte rad nan magazen Eden nan. Ok, donk, m pa konnen si gen lòt kesyon ke nou vle poze. Youn lòt, si youn lòt gen yon bagay li vle di avan ke nou fini, pou nou fini sou yon nòt ki pli ge. Eden fè. Wi, wi, m gen de, kesyon, ale, vas-y, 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 vas-y. Se pa kesyon, mwen menm, se yon kontantman m ap eksprime. E m vle tout jèn fi tankou m yo pou yo gade espwa, toujou kwè nan rèv yo, pa janm dekouraje. Se kisa? Premyèman, m ap felisite Gaby, M pa janm di w sa piblikman, ke ki te trè byen reprezante nou, sa te fè m plezi, e m sonje lè m te wè w Atlanta, m te kriye paske m se yon moun ki tèlman emotif. Avèk Raquel, Raquel chérie, oh my God. Raquel te toujou favorit mwen. M vin imajine mwen menm ki chita, ki nan yon kozri avèk Raquel, medam, kwè nan rèv nou tande. Merci, ma belle. Je me rappelle le premier jour qu'on s'est parlé, bon, il y a toutes les postulantes et tout. Et c'était vraiment un moment un peu émotif. Oui. Oui, c'est vrai. C'est clair. Mais bon, regarde où ça qu'on est maintenant là. Ouais. Ouais. Pa pou vwa sa, paske je pense pas que nou te mete l nan videyo ki te soti yo, men Eden avait pleuré, gen yon lòt moun ki te leve, ki pa t kanpe, kòmsi ki pa t ka ret chita ap gade Raquel, se te ou Eden. Mwen panse ke li ta bon si nou mete yon ti behind the scene nan pou pwochen konkou Miss Haiti a, pou nou montre moun yo kisa ki ap pase vrèman dèyè tout koulis yo. Paske mwen kwè ke moun yo vin kreye yon sòt de, kòman m te ka di sa, acharnement entre postulant yo, youn avèk lòt sou rezo sosyo, men tandis ke lè nou te ansanm pandan konkou lan, sitou avan ke yo menm lanse li pou tout moun, nou te tankou yon gran fanmi. Donk, mwen panse li t ap trè enteresan pou moun yo de tanzantan wè kisa k ap pase dèyè koulis yo, pou yo ka konprann kisa konkou an ye, e an menm tan tou pou lòt medam yo pa pè afwonte piblik lan lè yo prale nan Miss Haiti, paske gen anpil moun ki toujou ap mande m, kòman w fè afekte tout kritik sa yo, kòman w fè w pa janm di anyen? Si mwen ka fè l, ou ka fè l tou. E wi, moun yo ap kritike, y ap kritike, mwen toujou di moun yo, si w ap fè yon bagay ki bon, y ap toujou kritike. Se lè ou pa kritike w, ou dwe poze tèt ou kesyon. E fason pou moun yo, comment je pourrais dire ça, fason pou ou bliye tout kritik sa yo, se vrèman fokis sou moun ki renmen w yo e sou moun ki la yo, k ap sipòte yo. Paske ap toujou gen moun k ap kritike yo, ap toujou gen moun k ap pale mal, moun ap toujou jwenn yon defo nan tout sa w ap fè. Sa vle di, sa w ap fè a bon. Si yo p ap kritike, fokis sou sa w ap fè a. Epi that's it. Fokis sou sa w ap fè a. Gen vizyon. Exactly. Voilà. Mwen dakò, mwen dakò avèk sa Gaby di an, behind the scene nan t ap vrèman bon, paske piblik lan devlope yon, vin fè medam yo vin gen yon chikàn antre nou, paske jan w di an, nou te kòmanse tankou yon trè bèl fanmi, e selon sa y ap di, yo kòm prèske monte youn kont lòt, fanatik ap fè this, fanatik ap fè that, ki vin koz ke sa vrèman gen efè pa l sou nou menm postilant, paske se imen nou ye kanmenm, gon jan bagay la ap rive sou ou, lè w wè tèl bagay ap fèt. Donk, m panse li t ap bon, Sabine, panse sou sa pou n montre moun yo vrèman reyalite Miss Haiti an, men kijan li ye, men kijan nou ye anndan. Ou konprann? L'année prochaine, paske m pa si ke jan mond la ap dewoule la, m pa kwè ke ap ka gen yon konkou nòmal ki fèt, malerezman. Sitou kon an avril e ke konkou yo vrèman konn debite, entènasyonal yo konn debite depi novanm, oktòb. Donk li pral yon ti jan difisil, but men se si de tout fason fò nou gen yon reprezantan nan Miss Haiti an, nou pral wè. E se note, se si sa nou di an pwochèn fwa nou gen yon konkou nòmal, jan nou ye a, nou ap monte behind the scenes, nou ap fè des live pou moun yo kapab wè kijan sa ye anndan, apa de videyo ofisyèl ke nou mete deyò. Wè. M pa la, m konnen li tan pou Raquel. E m pa konnen si yon dènye bagay n ap di sou COVID-19 la, nou di anpil bagay, si nou panse gen yon bagay tou kout ke nou sipoze ajoute anvan ke nou menm nou fini. Mwen ta renmen raple tout moun ke se kowonaviris lan se yon bagay ki serye li ye, men nou pa bezwen panike. Li trè enpòtan pou nou kalm e nou fè fas a sitiyasyon sa a e avèk responsabilite, sitou responsabilite. Pa panse ke nou ka al fè sa nou vle nan moman sa a, paske se yon moman ki difisil. E si nou vle konnen kòman Ayiti pral ye, nou ka jis gade kòman lòt peyi ki pase anvan yo ye, ki eta yo. Nou wè ke Lachin, kòman kowonaviris ravaje Lachin, nou wè kounye an an Ewòp, Li trè serye, sitou an Espay, kote m ap viv lan. Donk, mwen ta renmen di nou, pran prekosyon nou, paske lavi nou trè chè, e mwen konnen nou renmen lavi nou, e nou renmen fanmi nou tou. Donk, sa vle di pwoteje tèt nou e pwoteje fanmi nou tou. Li trè enpòtan rete lakay nou e swiv tout prekosyon nou ka swiv pou nou pa met tèt nou an danje. Wè, Raquel gentan di nou anpil sou sa, kòman pou nou pwoteje tèt nou. On bagay ke m ap rajoute apre sa, se pou nou pa bliye ke nou pa pou kont nou. Nou pa pou kont nou, e se pa on moman difisil ke Ayiti sèlman ap pase, se nou tout ki ladan, se le monde entier ki ladan. Ou pa pou kont ou, si w bezwen èd, chèche yon fason, si w ka ekri yon moun, rele yon moun, oubyen si w bezwen èd mantalman tou, paske m konnen sante mantal nou, se yon bagay ki vyen, ki priyoritè avan tou. Donk, si w bezwen èd, pa pè mande èd, e pa bliye nou, si w pwoteje tèt ou, w ap pwoteje fanmi w. E ou pa pou kont ou nan tout sa. Ah, mwen, dènye bagay mwen vle di ki trè kout, se ke kowonaviris lan reyèl. Se swiv tout prensip yo, se fè tout sa w gen pou fè byen, epi make sure ke nou mete tèt ansanm pou nou konbat li ansanm, e m panse nou gen espwa nou ka soti nan move sitiyasyon sa nou ye an. Alò, mèsi les filles, mèsi, e m panse ke gen anpil moun k ap apresye, k ap kontan wè nou e te tande opinyon nou sou COVID-19. E nou ap di yo Miss Haiti Òganizasyon pral kontinye rasanble lòt Miss ansyen, ansyen Miss yo pa ta panse, pral vin pale ansanm avèk yo tou, paske chak moun gen fanatik pa yo, chak moun kapab rive sansibilize moun ki pi pwòch yo. Donk, mèsi les filles, Raquel, je te dis. Merci, Sabine. Bye bye. Au revoir, j'étais contente de vous voir. Bye. Merci. Beaucoup de bisous et à la prochaine. Rete lakay nou. Restez forte, positive, productive. Bye.